Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan a ki lè w ap gade videyo sa e ki kote w ap gade videyo sa. Tankou mwen te pwomèt nou, jodi a se premye epizòd ribrik Sekrè Kreyòl. Jodi a, nou pral abòde tèm alfabetik lan, ki se yon tèm ki enpòtan nan tout lang, nou konnen l deja, se premye bagay ou sipoze konnen nan yon lang. Alfabè kreyòl la, li genyen 32 lèt, e se si nan alfabè kreyòl la, tout lèt yo pwononse. Sa se pati majiskil, sa se pati miniskil lan. A, an, B, ch, D, E, è, en, F, G, H, I, J, K, L, M, N, n, O, ò, on, ou, oun, P, R, S, T, W, V, W, Y, Z. Kèk règ ou sipoze konnen nan alfabè kreyòl la. Premyèman, alfabè kreyòl la konpoze de son. Se pa yon alfabè fonetik. Gen vwayèl bouch, gen vwayèl nen, gen vwayèl konsòn, epi gen konsòn. Tout lèt nan alfabè kreyòl la pwononse. Tankou n ap pran egzanp tèt, fèt, eksetera. Epi tou, sa ki bèl nan alfabè kreyòl la, tout son pwononse. Jan ou tande mo a, se konsa li ekri. Egzanp, atansyon, epis, gade, gide, linèt. Tout son nan alfabè kreyòl la, tout pwononse. E se si yo ekri jan ou tande l lan. Kèk egzanp de mo nan alfabè kreyòl la. Tankou pou lèt A, ou genyen. Pou lèt A, ou genyen manman. Pou lèt B, ou genyen bebe. Pou lèt Ch, ou genyen chalè. Pou lèt D, ou genyen dan. Pou lèt E an, n ap opte pou elefan. Pou È, nou genyen bwè. Pou En, nou genyen genyen. Pou F, nou genyen fwa. Pou G, nou genyen gade. Pou lèt oun nan, nou genyen moun. Pou lèt P, nou genyen papa. Pou R, nou genyen renmen. Pou S, nou genyen sante. Pou lèt T, nou genyen tèt. Pou ui, nou genyen minui, nou genyen nuit. Donk, an gwo, se sa nou te abòde nan tèm alfabetik jodi a nan premye epizòd ribrik Sekrè Kreyòl. M espere ke nou te satisfè. Pa bliye abone, like, pataje, epi aktive klòch notifikasyon an pandan ke n ap gade videyo sa. Mwen swete nou pase yon bòn semèn. Randevou semèn pwochèn pou yon lòt ribrik, yon lòt tèm avèk Sekrè Kreyòl. Ret tann Sekrè Kreyòl, Sekrè Kreyòl toupatou avèk ou. Bye! Kreyòl pale, kreyòl konprann, tout lòt nasyon vle imite n. Nou s on pèp ki gen fyète, talan nou se li k pi fò.